Mèsi pou lanmou nou. Mwen jwenn 2 moun k ap swiv mwen ki ban m 2 kòmand gato 8 ons a 30 dola pou 60 dola. M pral fè 2 resèt, m ap double resèt yo. Nou konnen nou te bezwen 4 baton bè, ebyen n ap bezwen 8 baton bè. N ap bezwen 8 tas farin, n ap bezwen 4 tas sik, wonm a volonte, Babankou pa vle peye m, kanèl, zès sitwon, esans a volonte, n ap bat blan ze a an nèj, n ap mete baking powder a nan farin nan, n ap mete ji anana oubyen lèt oubyen ji zoranj, nenpòt ji nou vle n ap mete kòm likid. Sonje si se lèt n ap mete, melanje lèt la pou gato a ka lejè, si nou mete lèt lan jan l ye an, gato a ap lou. Mèsi pou lanmou nou, mèsi pou sipò nou, al gade rès videyo a sou YouTube.